N ap di bonswa, n ap di bonswa a tout fanatik nou yo, n ap di fanatik Trace yo kòman nou ye. E jodi an nou pral pale w de yon sitwayen ki se Kazèk Igner Basia, ki se Kazèk Kanèy nan komin Ench. E nou santi nou rejwi, nou santi nou kontan pou nou pale w de sitwayen sa k ap fè yon travay serye anndan vil Ench, kote ke li pral pou depite nan eleksyon k ap vini la a. Nou tout met tèt nou ansanm. Nou deja di se li menm ke nou pral vote. Paske avèk Kazèk Igner Basia nou deja bon tout jèn, tout vyeya, tout adilt, tout moun kòmsi, e tout kategori kouch sosyal avèk Kazèk Igner Basia, e ou kapab di w asire, paske se yon moun tout moun, se yon moun ki konn tout moun, se yon moun ki pa nan blòf, ki pap bay manti tankou lòt yo fè l lan. E si w ap remake, se mayo Kazèk Igner Basia ki sou mwen, si w ap remake la. E se mayo Kazèk Igner Basia ke m jire sou vi m pou m toujou pou Basia Igner paske se yon sitwayen ki konn moun, ki konn viv avèk moun, ki konn sèvi ansanm avèk moun. So, jan n konnen l deja, non pa mwen se Artist Trace Gifrey, so mwen an Repiblik Dominikèn, m ap travay, e sa pa fè m bese lebwa. E antretan tou, m ap tou di tout fanatik mwen yo k ap gade ti videyo sa, e tout fanatik mwen yo sa m al devan de lè w ap gade l lan, Pa bliye pataje l pou fè plis moun jwenn li toujou. Pa bliye bay like lan, kòmante, e yon fason pou n kapab sipòte Kazèk Igner Basia an Ayiti ki se Kazèk Kanèy. E jisteman nou pral ba w tout sa ke Kazèk la ap antreprann etan Ayiti, e nan zafè elektrisite, nan zafè moun ki pa gen dlo, nan zafè wout, nan zafè triplèks, nan zafè transfòmatè. So se yon kazèk ki ede tout kouch sosyal. Li pa bezwen konnen kit ou te pastè, kit ou te bòkò, kit ou pè, kit ou bajikan, kit ou sa w ye a, nenpòt moun ou ye a, vagabon, bon moun sa w ye an. Li pa distenge moun, li resevwa tout moun menm jan, li gen bèl akèy ak tout moun. E se yon sitwayen k ap fè yon travay eksepsyonèl anndan vil la. Li fè yon pakèt bagay deja. Li met kouran nan yon pakèt zòn deja. Li bay dlo e nan yon pakèt zòn. Li gen machin son. Nenpòt jèn k ap fè yon aktivite, vyeya, granmoun, yon òganizasyon k ap fè yon aktivite, li toujou prè pou l patisipe. Se nan optik sa ki fè jodi an nou vin pale w de Kazèk Igner Basia k ap fè yon travay serye anndan vil Ench. Antretan nou pral moutre w kèlke bagay ke li fè nan optik pou l sipòte tout jèn atis ayisyen yo e tout lòt moun ki nan nenpòt fonksyon ke ou ye. Mèsi, pa bliye, non pa m se Trace Jeffrey, atis ke w renmen anpil la. Sa se kèlke bagay nan sa Kazèk Igner Basia fè atravè komin Ench e atravè tout depateman an e Plato Santral kote l ap travay nan mete kouran, sa se triplex ke li achte. E sa se li wè peyizan yo, li chita avè yo, bay blag avè yo, nan zafè match foutbòl pou jèn yo, li bay machin son li, e nan zafè kote ki gen aktivite, li toujou prè pou l patisipe avèk jèn yo atravè vil Ench lan, li bay anpil sipò nan tout sa k ap fèt nan vil lan. Sa vle di Kazèk Igner Basia se yon DP k ap travay pou yon demen miyò. M swete ke ou vote l demen si Dye vle pou pa regrèt. Mèsi. Jan w te di w lan deja, nou moutre w, nou pwouve w, li pwouve kiyès li ye, li montre tout sa ke l fè, tout sa, e sa poko anyen menm nan sa ke l fè, se jis se sa ke nou genyen e nan men nou, nou moutre w sa toujou, men nou pwomèt ou n ap vin a de videyo k ap plis resan toujou, de videyo ki gen plis aktivite, ki gen plis aksyon ke l poze deja. Pa bliye, e Igner Basia gen yon sik ki se var. Var se volonte plis aksyon est egal a rezilta. Sa vle di, yon fwa ke w gen volonte, ou poze aksyon e sa egal rezilta. Sa vle di, se jan w wè l lan, sa poko anyen devan sa ke l pral fè. Sa vle di, m ap konseye w, ou menm ki se yon jèn, ou gen kat elektoral ou, pa vote nenpòt moun. Komin Ench te ka chanje deja. Nou pran twòp bèbè met nan tèt e nan palman ayisyen an pou depite pou Ench. Nou pran yon premye bèbè, nou pran yon dezyèm bèbè, finalman nou pa konn nan kisa pou n pran ankò. E vil Ench te ka pli bèl ke jan l ye a. E w ap gade pou wè, are a a a pandan Kazèk Igner Basia rantre sou tèren an, w ap santi tout bagay chanje, byen ke li poko menm depite vil la, ou gentan santi sè ke vil la gon bagay ki chanje, ou gentan santi sè ke gen yon pakèt bon aktivite k ap fèt atravè vil Ench. Sa vle di se yon bèl bagay. E mwen pwomèt ou deja, jan w wè m te di w deja, m pwomèt ou, e ke e si ke ou vote pastè Igner Basia, vòt ou an p ap pou granmesi, ou p ap regrèt, paske se yon sitwayen, se yon sitwayen ki konn kòman pou l viv ak moun, se yon sitwayen ki prè pou l sipòte tout jèn. W ap santi nan plizyè aktivite nan vil la deja, li poze aksyon yo e li gen volonte, ou wè li egal rezilta. Vil la kòmanse chanje. Nou di non ak tout bann bèbè sa yo, nou di nou pa vle bèbè sa yo ankò. Zanmi m, ou menm k ap gad videyo. yo a. Pa fè m wont. E pwochèn ane k ap vin apre eleksyon, lè m fin chèf, epi w a gen pou ekri m sou menm nimewo ke m a pral ba ou. W ap gen pou tèks mwen oswa nan videyo m ke w pral wè sou Facebook, sou YouTube, sou Snapchat, sou Twitter, sou Google. Nenpòt kote a pou di m sa ke m t ap di w lan se vre. Zanmi m, m ap di w, m ap kite w ak ti pawòl sa jodi an. E demen si Dye vle m pa konn kiyès m ap ba ou. Se kwè nan tèt ou, kraze bèt ou, kwè nan rèv ou. Epi tout bagay deja rive. Avèk Igner Basia, nou tout jèn yo pral byen pase. Se volonte plis aksyon egal rezilta. Mèsi tout moun ki t ap gad ti videyo sa. Mwa!